man. Sa k gen la papa? Kòman sa w ap veye, w ap veye konsa? Veye m ap veye. Sa k pase? M annik sòti la, m annik rale Kodak la, m klap. Sa k pase? Poukisa, poukisa? Sa k gen? M lage. Toujou ap anmède nèg la menm. Ou nèg la pa gen anyen ankò, ou la nan kò nèg la ou anmède l konsa menm. Kòman fò l? Oh, taksi. Li twò trèt. Konn bagay sa gen danje ladan l papa. Sèl fanm nan m gen. Sèl grenn fanm nan m gen, l pase men li pran l. Ah, m pa kwè misye pral pran fanm nan monchè. M pa kwè misye pral pran fanm nan. Gade la, jan w jwe a la. Nan koulout li pral jwe la. Chak tan Al bat nan ponyèt. Nan koulout li. Se pa yon fanm? Oh oh. Chak tan l jwe la, nan koulout li pral jwe. Pral fè. Pral fè. Pral pran imaj li, pral lage sou Facebook. Ah monchè, Taxi kite nèg la monchè. Pa rantre nan bagay konsa tande. Ah, kite nèg la monchè, ou pa sipoze anmède nèg la konsa. Èske lè l t ap pran fanm nan ou te la? M pa t la men kite nèg la men. Lè l pran l kote l ap jwe nan koulout. W ap jwenn lòt fanm tou. Oh. Men pè kòman w fè frekan konsa menm? Hein? Kòman w fè frekan konsa? Ou pa ka pale? Men foto m ta pral pran m mete sou Facebook wi. Ba nan griyen dan avè w. M te fè w byen dwòl dan kras. Dan kras nan kisa dan kras la? M ap fout nan griyen dan avè w m pa vle wè w. An, wè jan w veye kaka nan moun nan. Pa vre? Nan kisa m ap veye kaka nan moun? Bon m di w bagay. Bon m pale avè w. Wè si w te konn veye machann dyal, pafen, deyodoran, nè boule ou pa t ap santi fò konsa. Dan kras.